mon cœur. Ti Mayi, oh, prends soin de moi. Oh, Ti Mayi, et aujourd'hui ma base c'est toi. À mes yeux, tu as raison, même quand tu nages dans le tort. Même quand tu mentais. Tu Hello guys, welcome back nan channel lan, byenveni nan channel lan. So mwen vin avèk yon video pou nou, e pa yon video konkou pou ri, pou bagay. So video mwen vle fè a, mwen vle fè li avèk, like, mwen vle pale de jan sitiyasyon lekòl la avèk, like, maladi andeyò a tou. So mwen plis ap fokis sou bagay lekòl la, paske mwen just panse avèk zanmi mwen yo, zanmi mwen yo ki se yon senior ki te sipoze gradye ane sa. E y ap still gradye tou, men yo pa fini ane lekòl yo, ki te vle pase yon bèl senior year, ki te vle fè yon bon ane lekòl, men yo pa arive fè li. So mwen vle pale de sa. E mwen ap pale, epi mwen gen epi lòt ti video mwen vle pou nou wè. Video memory sa yo, mwen vle pou nou wè yo, mwen vle dedye video sa yo avèk tout ti medam ayisyen bagay la. So, pou kòmanse, nou te wè nan video mwen te fè lè mwen te di bagay bèf sa mwen te jwenn pou birthday mwen fèt mwen, epi mwen te di kijan birthday mwen te pase, bagay sa yo. So, video mwen vle fè, I mean, sa mwen vle di an, mwen vle di nou like, lekòl lan, m te di nou lekòl lan te sipoze ouvri 15 me, men yo di, e pa pou di like, lekòl la t ap ouvè 15 me, non? Men yo te di lekòl la ap ouvè 18 me. Paske yo te di, e ki jou an y ap ouvè, e vandredi k ap 15 me a, tout state ap ouvè. I mean, e pa pou di Delaware a, tout state te fèmen yo, tout bagay ki te fèmen yo, yo deside pou yo ouvè yo. Epi, so, m te panse m t ap ale lekòl 18 me, 18 me, men nan semèn ki sot pase a, gouvènman an di konsa, tout lekòl sipoze fèmen pou tout ane a. Tankou lè tout lekòl lan sipoze fèmen tout ane a, tankou timoun ki te sipoze gradye 2020 yo, yo p ap fini rès high school yo. Men mwen, mwen pa gradye an 2020, mwen ap gradye an 2021. Men bagay la vrèman fè mwen tris anpil. So, pou imajine w, imajine, imajine w, si w te nan plas yo. Pou yon ti moman, panse si e ou te nan klas, I mean, plas yo. Imajine w, ou fè 12 an lekòl, ou fè 12 an sou yon ban, ou leve chak maten granm bonè, wè mwen, alam mwen, alam mwen sou 5 è, 5 è, 5 è, 5 è 1. Gen de pafwa m mete alam mwen sou 5 è 1, gen de pafwa m mete l sou 5 è 40. Pou mwen leve granm bonè, mwen leve granm bonè pou m prepare mwen. Gen de pafwa mwen konn pèdi bòs lekòl lan e mache mache a pye. Gen pafwa yo konn miss bòs lekòl lan tou, epi a pye yo mache. Gen pafwa yo konn fè fredi. Nan, gen snow, nèj. Yo mache a pye pou y ale lekòl la, yo pa vle pèdi jou lekòl la. Epi pou imajine nou sa yo tande, bagay la vrèman fè m tris. Lè m di bagay la fè m tris lan, li fè m tris. Mwen gen zanmi mwen. M ap ba nou kouraj tout zanmi mwen yo. Pran kouraj, lavi an p ap fini. Si nou pa gradye nan high school, nou pa, si jan nou te sipoze gradye nan high school la, pa pase konsa. Men, Bondye ap fè nou gras, l ap fè gradyasyon nan kolèj nou pase pi byen ke jan li ye nan high school la nan moman sa. Paske maladi an pa vini pou l rete, maladi an gon yon lè pou li ale. E m ap priye Bondye tou pou sa pa rive m, paske si te nan plas sa, mwen t ap, bagay la t ap fè m mal anpil. E tou, gen zanmi mwen yo gentan achte rad. Yo achte rad prom yo, prom nan se yon dans pou moun mwen yo ki pa konn prom nan. Prom nan se yon dans yo fè pou dènye ane timoun ki son senior yo. Yo fè yon dans pou yo. Timoun k ap gradye yo, men lòt moun ka ale tou, yo fè yo dènye yon dans pou yo. So, gen timoun yo ki gentan achte rad, ki gentan ap montre, ki gentan ap di, men rad m ap mete, men rad pou mwen, mwen gentan gen rad pou mwen, mwen gentan gen kote m ap fè fèt, mwen gentan lwe plas. Pou w imajine w fè tout planifye plan sa yo, ou gentan pran dat, w ap nan plas lan, tout bagay sa, epi ou tande yo di bagay yo cancel, bagay, gradyasyon still ap fèt. Men gen moun yo te vle gradyasyon, yo te vle pou yo te, tout fanmi yo te vini nan gradyasyon, tout moun yo te gen lwen t ap soti vin nan gradyasyon. Men moun yo pa ka vini, akoz m byen kwè y ap fè gradyasyon, y ap fè l e pa pou tout moun, like, y ap fè l pou sèlman classmate yo avèk kèk pwofesè k ap ka la. E pa pou tout moun yo te vle pou yo vini, yo e pa pou tout y ap vini. Imajine w, ou menm tankou yon paran, imajine w ou t ap priye, ou wè jan pitit ou ap soufri, ap etidye lè aswè, ap touye tèt li, travay, travay di, epi pou pa ka wè pitit ou k ap mache pou l ap pran diplòm nan, pou li ap rele non li, ap site non pou yo, pou ou la, pou ap aplodi, pou ap proud of, like, pou felisite pitit ou, ou pa ka la nan moman an. Bagay la vrèman fè mwen tris anpil. So, mwen pa vle fè anpil tan ap pale de li, mwen pa vle, like, si yon moun, nou pa konn jan sitiyasyon an ye, nou konnen nou gon zanmi nou ki te sipoze gradye, li pa ka gradye akoz de bagay sa. Please, silvouplè, pa make fun of it, pa griyen dan nou sou li, pa kontan poutèt sa. Epi tou, pa kontan tou menm poutèt nou wè nou pa ale lekòl. Like, nou pa kontan pou wè ke nou fini ane a. Mwen ta sipoze kontan, men mwen pa kontan. Mwen ta sipoze di, oh, mèsi, kontan. Paske mwen di mwen gen zanmi mwen yo tout te sipoze yon senior, te sipoze gradye, men yo pa ka, men yo te sipoze fini tout ane lekòl yo, men yo pa ka fè sa akoz de bagay maladi an. So guys, mwen pa vle fè anpil tan, like mwen te di deja, mwen pa vle fè anpil tan pale. So mwen vle nou wè kèk ti videyo mwen fè avèk zanmi m yo. Mwen te wè sa t ap vrèman nice, mwen ta montre nou, mete yo ladan. Mwen menm ke m gen tou, m pa pale avè yo nan moman sa, men m pa konn pou ki rezon, yo pa pale avè mwen. Mwen ta anvi text yo, men m pa vle pran malonèt nan men yo. So, ebyen guys, sa n ap fè? Ann al gade ti videyo a ansanm. Ok, kounya nou nan lekòl lan la, nou gen Dani Love avè nou, Gelanda avè nou. Kounya nan maten la, nou nan breakfast, n ap manje. Nou nan Tout timoun yo vini, konnen nou soti nan break, tout timoun yo vini a nouvo cheve, nouvo look, nouvo rad, epi tou, epi dan. Yes. Hey Jennifer. Hey boo. Taina. Sniff where, babe? Sniff where? What you thinking? Ayisyen yo, gade wi, Ayisyen yo, nou nan ti break. Men timoun yo k ap mache, men kèk Ayisyen mwen yo. Nan lunch. Hey. Timoun nan pran manje. Men videyo m pou mwen yo. Guys, kounye a nou nan moman lunch, nou pral manje, men manje nou. Ki fèk sot lan lan. YouTube mwen ap vin. Eki Venson. Gelanda. Melissa, men Dani Love, men Ayisyen yo ap antre. Chokola nan bi lunch. Yes. Yes. Medam, medam, medam. Salut. crazy for my love. 'Cause whether I'm down or whether I'm up, going through that. Videyo sa nou se Taina. Nou tounen back avèk yon lòt ti videyo. Nou. So, videyo Videyo jodi a se yon Q&A, yon kesyon repons. M ap poze Taina kesyon. Kesyon m ap reponn. E m ap poze kesyon l ap reponn. Wi. Would you do the same for me? I see I need someone. That'll meet me there if I jump, if I jump. Will you dive to the bottom of the ocean for me? If the cops came running and I had no time, I depend on you. Will you be a fool for your lady? I just want somebody that's crazy for my love. 'Cause whether I'm down or whether I'm up, going through things, you know it can get tough. And I count on you, and I count on you. And if I pull the trigger when you bust back, you ain't gotta ask, you know I'm gonna blast. I count on you, and I count on you to do the same for me. To do the same for me. Would you do the same for me? Snapchat. Same for me. Timoun sa yo, yo pa egare. Jennifer konn fè manje ameriken. Yon jou mwen rele Jennifer, mwen Jennifer di l ap fè makaroni. Yeah, e sa l konn fè. He said soup. He said soup, Video w fè nan telefòn. It's like, It's too late now, Yes. That's what he called? Wè, li pa ka wè. On you, I count on you. And if I pull the trigger, you bust back. You ain't gotta ask, you know I'm gonna blast. Count on Espere nou te gade videyo a, e mwen espere ke nou te renmen li tou. Nou wè yo, nou wè timoun yo ansanm, nou wè jan nou te ye, jan nou te happy, lajan kè, nou te kontan. 'Cause high school la, lekòl la, yeah, se vre plen ayisyen. Yeah, nan lekòl mwen plen ayisyen anpil. E mwen renmen yo tou. Mwen pa rayi yo. Yo fè kè m kontan. Hey guys, se te tout sa mwen te genyen pou nou. Make sure nou abòne avèk channel la, nou subscribe nan channel la. Epi nou share li. Si nou wè yon moun nan videyo a m ap pase, nou konnen li, make sure nou share li avèk moun nan, pou moun nan ka wè li tou, e tou. Si w wè tèt ou ladan tou, ban m yon thumbs up. Love y'all.